Mwen se Marc Henry. Yon moun ki jwenn chans gen opòtinite vin vizite Ayiti menm yon fwa nan vi l, se pi gwo opòtinite ou jwenn pandan w ap viv sou tè a. Yon moun dwe vin vizite Ayiti paske se youn nan peyi kote w ap jwenn yon divès klima. Sa vle di, si w renmen kote ki cho, ou ka al kote ki cho. Si w renmen kote ki frèt, ou ka al kote ki frèt. Li genyen l tou. Pami tout 10 depatman peyi Dayiti, mwen chwazi pale de Grandans. Grandans ki se youn nan bèl depatman peyi Dayiti. E selon sa istwa rakonte, istwa fè nou konnen depatman Grandans lan li t ap dirije pa yon chèf ki te rele Goman. Goman se youn nan nèg ki te gen kapasite pou l te rasanble tout moun nèt sitou ansyen moun ki te esklav yo sou epòk Desalin. E depatman sa a li gen chèf lye li ki se Jeremi. E yo rele Jeremi an se site dè powèt. La nou kapab site, nou te gen Etzer Vilaire, nou te gen Jean Laforêt, pou n site sa yo sèlman. Yon moun ka vin vizite plas sa nan Jeremi yo rele plas Dumarsais Estimé. Yo rele l plas Dumas. Sou plas sa a, nou gen estati Goman. Nou gen estati Goman ki te chèf e Grandans lan. E nou gen yon lòt estati ki se Ti Ameli. Se youn nan lòt ansyen esklav. A, w ap jwenn anpil bagay lè w vin vizite depatman Grandans lan. E Grandans lan li menm, yo pwodui sa yo rele anpil konparèt. Ha, yo pwodui anpil konparèt. Anpil konparèt, epi nou gen yon plant natif ki se lam. Lam nan, se sa k p ap manke nan Grandans. E youn nan bagay tou, si w ap pale de moun Jeremi, de moun Grandans, ou pa ka pa pale de sa yo rele tonmtonm. Tonmtonm se youn nan pwodui lokal Jeremi. Sa a, se bagay ki p ap manke. Ebyen, wè la, ou pral mande poukisa zòn sa gen anpil tonmtonm. Ebyen, depi ou pale de tonmtonm, ou wè lam veritab. Ebyen, lam veritab la, se youn nan espesyalite zòn Jeremi an. Se akote de bon tonmtonm e vil Jeremi bay anpil, yo bay anpil zaboka tou. E zòn sa gon kouvèti vejetal ki tèlman bèl, waw! Yo gon lanmè sou, son bagay ekstraòdinè. Ou pa ka di m w ap manje tonmtonm nan, ou pa melanje l avèk yon bon sirik. Si depi nan debi videyo a m pa t gentan di w se Ayiti ou ye la, ou pa t ap janm kwè, ou pa t ap janm kwè! Paske depi sou bèl mango sa yo, depi sou lanmè sa yo, ou gentan wè ou se Ayiti. Ou santi w ap viv nan paradi. Ebyen, se yon paradi sou tè. Ebyen, vini wa wè, vin vizite l, e ou p ap regrèt. Anpil love.